Òganizasyon sosyopolitik KAP, Citoyens Actifs du Pays, rejte d'un revers de main Konsèy tranzisyon PM Ariel Henry enstale nan tèt peyi a pandan kòmansman semèn nan. Lidè politik sila yo mande pou tout peyi a leve kanpe, chita ansanm pou yo jwenn yon konsansis lajman laj pou peyi a soti nan kriz l ap viv jounen jodi a. Pou yo, HTC sa a dwe jete byen lwen nan poubèl. Bise. Près pale, ekri, televize, entènòt yo, yon gwo bonjou pou nou tout. Konferans pou laprès. Nou menm KAP, ki se Citoyens Actifs du Pays, nou konstate depi lontan, Leta ayisyen ap pase nou nan tenten. Nou ta dwe gen eleksyon depi lontan. Pou jis konnya, se tranzisyon sanginè k ap taye banda anndan peyi a. Lè n konsidere mizè malere, malerèz k ap pase mizè pou jwenn lamanjay, kòman bandi ap taye banda anndan peyi a, dola ameriken ap monte tèt nèg nan peyi a, pwodui premye nesesite yo k ap pete plafon, gaz ki tounen lò pou malere ak malerèz. Lè n konsidere kantite pitit sòyèt ki pa kapab al lekòl, kantite moun k ap kite peyi a pou al chèche lavi miyò nan peyi etranje. Se nan sans sa a KAP, ki se Citoyens Actifs du Pays, deklare ke Ayisyen pa t fèt pou pase mizè anndan lakay yo menm, anndan peyi pa yo. Nou pwofite de dat sa a, ki se 7 fevriye, pou n denonse enstalasyon HCT a ki genyen nan tèt li Madan Maniga. Chwa sa a, li p ap bon pou peyi a, li p ap pote kenn rezilta. Pou nou fini, KAP, ki se Citoyens Actifs du Pays, mande lapè, chanjman ak eleksyon nan bon kondisyon anndan peyi a. KAP di viv Ayiti, viv yon lòt Ayiti. Depi centre-ville au Cap-Haïtien, Guino Duvernay pou Réseau Nord-Ouest.